anndan peyi a ki kwè nan yon lòt Ayiti, yon lòt Ayiti ki genyen kote eta de dwa respekte anndan peyi a, yon lòt Ayiti kote ki gen moun respekte moun, kote yon lòt Ayiti tout sitwayen ak sitwayèn pran responsablite yo tankou sitwayen k ap viv nan lòt peyi yo. MODECIV, Òganizasyon Defans dè Sitwayen Viktim, ki se Mouvman Defans dè Sitwayen Viktim, ap salye tout sektè nan lavi nasyonal la. Kèlkeswa sektè a, depi li kwè nan libète, li kwè nan sosyal, li kwè nan chanjman e li kwè nan ekonomi pou peyi Dayiti, pou peyi a vin yon lòt peyi tankou tout lòt peyi. Nou menm nan MODECIV, jodi a se òganizasyon k ap defann dwa moun, nou reprezante mas popilè a. Nou defann dwa tout sitwayen ak sitwayèn ki pa gen rele, ki pa gen reponn, tout sitwayen ak sitwayèn ki nan grangou, tout sitwayèn ak sitwayen k ap travèse sitiyasyon difisil, ensekirite sosyal la, ensekirite fizik la, kote ke ensekirite a tèlman moute wo, l ap vale teren, kote ke menm lapolis ki se sekirite ki la pou pwoteje e sèvi a pa epanye. Ale wè ke pou yon sitwayen tankou m, yon sitwayen tankou lòt frè m ak sè m yo ki pa gen sekirite, ki pa gen zam, ki pa gen minimòm otorite, otorizasyon ke pou yo pote zam, kote ke lavi yo an danje, ou deja konsidere si se pa t Bondye nan syèl la avèk gwo espri yo, yo anpil, nou t ap wè plizyè kadav nan lari Pòtoprens, paske se Bondye k ap pwoteje yo, yo pa gen menm sekirite bò kote enstitisyon y ap peye a, kote y ap touche taks yo, kote ke menm polisye sa yo ap tonbe kòm mi nou, pandansetan se yo menm k ap tonbe, lè polisye sa fin tonbe, nou menm, sa vle di mi an kraze, sa vle di nou menm lavi nou pa an sekirite. Nou mande yon leta ayisyen kote ke se pèp ki toujou chwazi yon leta. Jodi a nou genyen, nou rive nan nou fin chwazi yon prezidan eli, prezidan eli a tèlman ke li pa asepte, li pa respekte prensip a regleman konstitisyon an, lwa manman elektoral la, avèk lwa manman konstitisyon an ki ban nou dwa ke pou nou deside, ki ban nou dwa pou nou manifeste, ki ban nou dwa pou nou pale pou libète laprès e libète chak grenn sitwayen sou tè sa a. Kote menm sitwayen sa yo se enterè prive yo, enterè misken ak enterè patizan lòt bò dlo, ak enterè zanmi yo, se son dè sitwayen ki an misyon, se pa sitwayen patriyòt yo ye vre. Nou menm nou te pran lari a nan epòk pandan 6 an ke nou te manifeste kont pozisyon rejim mouvman, rejim mouvman Tèt Kale a ki te genyen prezidan Joseph Michel Martelly ki t ap dirije. Pou abi, kriminalite, enpinite, arestasyon tout sitwayen k ap manifeste kont lavi chè, arestasyon tout sitwayen ki pa t kwè nan mòd chanjman ke rejim prezidan Martelly a t ap preche a, kote nou di bèl pawòl pa richès, bèl pawòl pa chanjman, nou menm nou te toujou pran lari a nan MODECIV, ki se òganizasyon k ap defann dwa moun pou n te akonpanye manifestan yo, ki te kont tandans, ki te kont ideyoloji, ki te kont vizyon sektè sa a, ki se mouvman kale tèt la. Jodi a nou fè yon revandikasyon, nou fè yon revolisyon, nou voye mouvman kale tèt la ale nan fen manda l. Nou pran lari, nou manifeste mekontantman nou kont rejim kale tèt la, nou wè se menm rejim kale tèt sa, jodi a, ki genyen yon ekip moun nan paleman. Men yo se moun tou, malgre se kado yo fè yo kado. Plas ke yo ye nan paleman, yo pa eli vrèman, pèp pa vote, paske nou wè pandan plizyè eleksyon, yo pa bay pèp dwa pou li vote. Yo pa bay pèp dwa pou dwa vòt li pase, se nome yo nome moun. Li nou menm nan okazyon sa a, nou dezinye yon moun ki se yon sitwayèn peyi a, onèt, ki se yon sitwayèn ki ne, ki fèt Okay, dans le sud, ke ki pou al reprezante nou nan Mondestim, nan nouvo Konsèy Elektoral Pwovizwa, ki se Pierre Marie Sheila, ki se yon jèn ki gen krentiv pou Bondye, ki se yon jèn ki nan koral, si se yon jèn ki se yon jèn ki trè fòme, ok, ki se etidyan Lawòch, ke ki kwè nan, ki gen krentiv pou Bondye, ke nou konnen kan l wè rezo gang yo ta reyini nan konsèy elektoral la, li menm l ap dakò pou l demisyone, pou l retire tèt li, paske l gen krentiv pou Bondye. Mondestim di ke nou dezinye, mo pa gen pèsòn ki kapab pase sou tèt Pierre Marie Sheila, ki se reprezantan dwa imen an, Mondestim voye sèt fwa si. Paske nou di pèp ayisyen kwè nan Marie Sheila, Bat bwavo pou Marie Sheila, apiye Marie Sheila, se yon bòn eleksyon, se eklèsisman sou tout zak malonèt k ap fèt nan konsèy elektoral la. Mèsi nouvo konsèy elektoral la, nan non Mondestim, ayibobo.